Zane 80 pral make tou, si w vle, yon baisse de régime, yon seri de gwo gwoup ki te o devan de la sèn. Li pral make depa Ti Manno nan DP Express, li pral make, si w vle, pa la fen dè zane 70, pa depa Olson Jean Louis e o nivo de Scorpio. Li pral mete an evidans yon chantè tankou Ti Kit, notamman sou albòm Christiane nan. E li pral make pa yon pasaj a vid de DP Express. Epi, li pral gon ekip lòt bèl albòm ki pral sòti. E pou anpil moun, lèzane 80 se l'âge d'or du compas. E avèk yon seri de gwo klasik ki pral sòti, JM Connection, Kole Kole Band, e Symphonie Inachevée, Mini All Stars, We Gotta Move On, Manouchka. E li pral gen albòm Les 15 titres d'or de Nemours Jean-Baptiste. E se yon ane tou ki pral bay Caribbean Sextet. E on se souvient des soirées du Caribbean le dimanche et à l'auberge à Kenscoff. E lè Caribbean ap parèt, Caribbean ap parèt avèk yon lòt modèl konpa e ki etone tout moun. Mwen m pa janm bliye, m piti, m ap mande sa sa ye la. Woy, sispann sèmante konsa, ou pa wè m anraje, pèsòn pa sa pale avè l. Sa vle di, nèg yo ap jwe yon konpa jazzy ki trè biza.